nou ye la. N ap kole la, wi. Oh! Gade telefòn nan mesye. Wi alo. Oh gouvènman ayisyen. Oh wi wi prezidan prezidan wi bagay serye bagay serye. Bagay serye. Non m te di w m ap ba w bon travay. M ap ba w bon travay. Non jèn jèn entèlektyèl ayisyen sa yo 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 twò frekan. Dat m te di w m te di w m ap ba w sèvis. Oh wi bagay bagay e granmoun yo echwe lajenès o pouvwa. Non monchè! Bon, imajine w, lè jèn sa yo, tout pil konesans sa yo genyen, lè sa yo nou ba yo pase la, hein, imajine w yo pa gon goud, nou pa ba yo travay, y ap byen pase konsa. Lè yo ta vin gen kòb menm, ki ka nou menm granmoun sa yo? Nou echwe nèg jan yo di l la. Wi! Monchè men sa m fè, gade. Wè, tout jèn konesans sa yo, tout sa m fè yo, sa m fè pou yo, gade m just dejwe yo, m lage yo nan bwè kleren, fimen bwè, sa m vle di w la, Pantalon sou tèt bounda n dejwe sa. Bon, sa ki gen ti mwayen yo, wè n pran yo gade. Nou fè yo kite rayi peyi a, gade, voye yo nan pati lòt kote. Wi, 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 wi. Voye yo Chili, gade, al lave tou Chili. Wè, Sendomeng, sa k Sendomeng yo, al koupe kann Sendomeng. Monchè, m te di w m ap ba w bon sèvis, m ap ba w bon sèvis kòmandan. Bon sèvis. Men, prezidan, fò m pale w. Wè, m pa nan kaka. Pa bliye ke men menm, mwen gen pitit mwen Ayiti. A di komo ki èlmèt la, si w pa peye m. A di, m ap fè yo revòlte. Se sa m vle di w la pase jèn sa yo e bite yo bite, yo pa tonbe. Ya, bite yo bite, yo pa tonbe. Sa m fè a, nenpòt lè yo ka vin bagay. Pase imajine w wè, menm travay nou pa ba yo, w ap wè nan biwo leta yo, se ti granmoun, w konn, k ap mache sou baton, nou fè travay. E di plas pou jèn sa yo nou ta okipe a, se ti granmoun nou fè fè yo. E di jèn sa yo mèt la, si m gen malè ba yo travay, wè, wi! N ap dekouraje yo. Men fòk mwen di w sa, e di fò w peye. E di si w pa peye, bagay la ap retounen nan bouda w. Pou sa m di w la, se lè jèn sa yo revòlte, nou p ap ka kenbe yo. Imajine w pil jèn entèlektyèl sa yo, bon sa k di a, ou wè lè yo rive nan peyi moun yo, yo aprann lang nan pi rapid. Ou konprann? Yo fè tout jan de travay, yo aprann lang nan pi rapid. Bon sa m di w la, jèn yo twò entèlijan, gade konesans ayisyen yo twò elve, tout moun kote pase se chapo ba pou ayisyen, chapo ba pou ayisyen, nan tout travay yo, se ayisyen. Wi, tout bon travay yo se ayisyen k ap fè yo, tout travay di yo se ayisyen. Blan yo pa travay. Non blan yo pa travay monchè. Wi, tout mèt se ayisyen. A ti wè lè yo kite peyi yo a, se vre lè yo Ayiti, gwo entèlektyèl yo fè gwo pòs, men lè yo rive nan lòt moun yo ye, yo gade yo fè nenpòt travay, yo fè kòb. Konprann? Yo ayisyen entèlijan, ayisyen yo entèlijan. Monchè, e jan m di w la, se degaje w, rès monnen w konnen an, pote l pou mwen, paske si e pa sa, paske imajine w, nou fè jèn yo travay. Lè n ap moute pouvwa, nou di yo n ap dis, n ap dat pou yo, epi kou n moute pouvwa, n pase kaka sou yo. Moun sa vle di w la se toujou konsa. E sa yo se yon mal li ye, se yon mal n ap fè jèn ayisyen yo. Konprann? N ap dekouraje yo, men m di w sa, si w pa fin peye m lajan m, Sa di m ap fè yo revòlte nan bouda w. Imedyatman yo revòlte, nou konnen. Jèn sa yo, m di w sa ankò. Se bite yo bite, yo pa tonbe. Pase jèn ayisyen yo gen pou yo leve kanpe. Gen pou yo leve kanpe. Bagay la p ap ka konsa. Anben oke kòmandan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm prezidan. Bon e, m gen bagay mwen, pa gen pwoblèm. Rès kòb la tanpri silvouplè, pote yo pou mwen. Oke. Pa gen pwoblèm. Mesye, prezidan genlè konnen, prezidan genlè konnen bagay yo se yon lòt bagay yo ye. Se pou m pase tande. Ale papa.